Bonswa tout moun, bonswa entènèt, non pa m se Didi. E bon, pwoblèm ki fin fè m vin prezante, e jis pou nou kapab e pale avèk piblik la, fanatik nou yo. E nou gen anpil nan moun nou yo te an vakans, vrèman, sa te vin anpeche nou pou nou te kontinye travay. Sa te vin fè nou fè yon ti reta nan wout. Pa rapò de feyton nou genyen, nou fè kòmanse avèk yon premye pati. Nou poko janm ka lage dezyèm pati a ki se neglijans. E mwen kwè tout fanatik nou yo, yo mèt espere e dezyèm pati a gen pou l lage paske nou tout la deja prezan. E nan jou k ap vini yo, nan semèn k ap antre yo la, n ap travay pou n ka la, pou n ka kontinye e vè lavan. Nou p ap pran tan sa pou n fè anpil pale anpil paske tout moun yo deja la deja. N ap prezante yo grenn pa grenn. Epi apre sa pou nou fè yon fèso pou nou ka pale pou jis pou kapab kontinye aktivite a. Ok, nou di bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap koute nou menm k ap pale a. Ke nou ankò mande nou ti eskiz, tankou Didi te fèk di nou la, ke nou te gen yon ti lè devan nou, te gen yon ti vakans, ke nou potko ka travay paske nou lage premye feyton an, epi nou lè pase pou nou te gentan lage dezyèm nan, men aktyèlman, nou konnen anpil moun te rete t ap tann. E se pa lage nou lage, sinon e kòd lan yon ti jan long, men kanmenm, n ap ratresi kanmenm. Nou mande nou pa dekouraje, lòt dezyèm feyton an ap tounen, ap vini trè souvan. E nou pa lwen vini. E se poutèt sa nou la, nou ap konseye, n ap ba yon ti konsèy ke pa dekouraje, pa lage, toujou ret tann ke nan semèn ki pral leve a nou pral lage dezyèm feyton an. Epi toujou pa bliye abòne nou tou, paske nou konnen fòk nou abòne nou pou nou ka ankouraje tout, se youn ankouraje lòt, nou konnen kòman bagay yo ye. Bonswa tout moun. Rezon ki fè mwen pale ansanm avè nou jodi an, mwen menm non pa m se Jiji. Ou konnen m ap etidye pa bò isi, men m te desann Ayiti. Malerezman, m pase sa te fè kèk tan m pa t al wè l. Dezyèm feyton an, sa fè n poko lage l. Men nou pa bezwen dekouraje, se pa rapò m te sòti, m t al wè manman m. Men m byen kwè, nan jou yo, dezyèm nimewo ap lage kanmenm. Epi tou, konnen m renmen nou anpil, pa sispann abòne, pataje, like. Epi tou, mwah. Bonswa tout moun k ap gade m jounen jodi a, k ap koute m tou. Paske sa fè w pa t ko tande nou, sa vle di mwa out nou te fè yon aksidan etan nou ta pral fè yon aktivite. Enton se poutèt sa w pa t ko tande nou. Mezanmi m ap mande nou pa bliye abòne a chanèl la, rete lak. Se mwen yo rele ti ameriken an, one love. Anpi fò m pran dil sa kanmenm. Yeah, one love. Bonswa, bonjou, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Bon, jodi an la nou vle fè yon ti pale sou feyton neglijans ki te kòmanse, ki te nou te gen ti pwoblèm, li pa t ka kontinye paske nou te soti nimewo 1 an e nimewo 2 an moun yo t ap ret tann, m ap pwofite mande moun eskiz paske tout moun ki t ap tann nimewo 2 an li poko, n ap frape sou li la, li poko kapab soti la. But, e pwoblèm ki pase, nou te fè yon aksidan, n ap gade lam, e kòman m ta vle di la, la te gon tou, lam te koud ankò, e pil pwoblèm. Bon, sa te rann nou gon ti reta pou n te frape sou feyton an. E nou te gen nimewo 2, nou te gen nimewo 1, but nimewo 2 ap vin trè byento, moun yo pa dezespere, e toujou la, moun ki te deja abòne, like, but n ap vin avèk dezyèm nan. E m swete nou al abòne a Neglijans nimewo 1. E mèsi anpil. Nou tounen di bonswa ankò, e bonswa tout moun, bonswa entènèt. E mwen kwè tout moun konnen feyton moman an, ki se Neglijans. E mwen kwè tout moun ki pa t ko abòne, m ap ankouraje w abòne, pataje l, epi fè lòt moun, fè zanmi w ki pa t ko wè videyo a deja. Paske se yon staff ki la k ap panse, e jis pou kapab gen yon rezilta, pou kapab fè nou ri. Men ke nou kòmanse, men ke nou konnen wout la long vrèman, men mwen kwè n ap rive kanmenm. Pa gen anyen k pa gen e ti bagay ladan l. Chak moun ap pran ti bwete kanmenm, men ke konnen n ap rive kanmenm. N ap fè pa avèk Sè Jiji. Pa bliye al abòne avèk chanèl Fanfan Jofa TV. Oh hey! Pa bliye abòne avèk chanèl Fanfan Jefra. Neglijans lan pral lage mezanmi, tout moun fanatik yo mete nou sou men nou, bal pete, praw! Al peze sin de notifikasyon. epi like. Bon. Pa bliye kite yon kòmantè. Bravo.